8h30 m ap live. A midi. Pou moun ki pa konnen kòman bagay lan te ye, ki chwazi kòmsi antre nan vi prive yon moun, pale, di tout sa k pa bon, di tout sa k nan lide w. Avan tou, lè nou pa konn yon bagay, eseye poze kesyon. Nou ka prive m, nou ka pale avè m, nou ka di m tout sa nou vle, nou ka poze m nenpòt kesyon nou vle, m ap reponn nou. Paske m pa yon egare, m pa yon timoun piti tou, m t al lekòl, m pa yon fanm sòt. M konn lè yon moun pale byen avè m, m konn lè yon moun pale mal avè m. Lè yon moun poste yon bagay sou Facebook, se pa kòmsi pou fè wè, m pa renmen fè sa. M pa renmen, dayè m nan gwoup Facebook, m nan gwoup Facebook se vibe mwen vibe, ranse, trip, kòmsi m pa janm, kòmsi gen bagay k ap pase m pou m vin poste foto yon moun nan yon gwoup, pou m poste foto yon moun, e pou m di moun nan te sesi, moun nan te sela. Non, m pa fè bagay sa yo. Paske mwen menm, si yon moun fè m li, m p ap dakò. M pa wè kòmsi poukisa pou m gon bagay avèk yon moun. M pa wè poukisa pou m gon bagay avèk yon moun pou m monte sou Facebook pou m vin post foto moun nan, pou m ap di sesi, pou m ap di sela, pou m ap di se lòt bò. M pa renmen fè sa. Pou moun ki pa t konnen yo, m pa fè pòs lan kòmsi pou zanmi, pou moun Facebook. M fè l paske m pa gen zanmi misye ki zanmi m. Mwen gen zanmi misye ki zanmi m, men kòmsi ki pa, ki konn pale avè m, ki pa zanmi m zanmi m, kòmsi yon moun m konn fè chita pale avè l. M gen fanmi misye tou, mwen pa, mwen konnen yo Ayiti, men mwen pa tèlman yon moun ki renmen nan pale avèk moun. M pa renmen nan pale avèk moun nan fanmi gason, kòmsi pou m avèk nèg lan tout tan, pou m nan yon kò fanmi l. M pa renmen sa. Timoun nan se pitit mwen li ye. Timoun nan se pitit mwen li ye, se pitit misye li ye tou. Sa vle di la, lè mwen ansent, mwen te tou piti, m te lekòl lè mwen ansent, misye te di pou m te retire timoun nan. Mwen di non, mwen p ap retire timoun nan paske souvan m gen yon zanmi m ki te mouri nan bagay sa, nan bagay retire timoun. M di Darens, m p ap retire timoun, si m ansent fò m fè l. M di l te mèt jan l te ye, m ap fè l paske manman m pa t jete m. E m pa leve jwenn fanmi m ap jete pitit. Epi lè mwen di l ke m ansent, li fache bagay, li menm rele m, m sonje m te rete Rue Lamar, e pas Mouzen. Li rele m nan Mouzen, l ap ban m gwo presyon pou m jete timoun nan. M di Darens, m p ap jete pitit non, dayè m s on timoun, e m s on moun ki malad, m pa vle al bwè remèd pou m jete timoun, apre sa pou m vin, pou m mouri dèyè l. M di non, mwen p ap fè bagay konsa. Epi li ban m presyon, ban m presyon, ban m presyon, li te ban m yon tap nan vant mwen. Kote l ban m tap nan vant mwen an, san te tou koule sou mwen. M di pa gen pwoblèm. Men, m te toujou pè, m di kèt, pou m ansent, pou m ansent, m potko gen 18 an, e li ki te premye, kòmsi premye, premye, kòmsi mennaj mwen, kòmsi bon mennaj mwen, e li menm te premye bon mennaj mwen, bagay li k moutre m vi bon misye ki moutre m fè lanmou, li menm ki moutre m fè sèks, moutre m fè tout bagay sa yo. M sonje premye premye fwa m al fè bagay avè l, mwen tou ansent. Premye fwa m al fè bagay avè l, mwen tou ansent. Li te di m jete timoun nan, m di Darens m p ap jete l. M di m gen fanmi, m di papa m gen mwen menm sèl kòm pitit manman m ankò, mwen se premye pitit manman m, m ap met fanmi m okouran, mwen p ap jete pitit mwen. Epi tou lè timoun nan, lè m fin ansent li di ou poko konn pou kiyès ou ansent lan si w ap vin di m bagay. M di enben oke ou mèt fè tout sa w vle, mwen menm mwen p ap jete l. M di dayè m pa t gen fanmi m ki konn jete pitit, m pa ka nan ansent m al jete pitit, si m mouri m mouri pou de tou je m. Epi kounya menm li te vin rete m pa t janm tande l, men l toujou nan zòn nan lè m wè l, m toujou pale avè l. Dèfwa lè m pale avè l li beke m. Mwen menm, m pa t on moun ki te twò mal pase sa paske mwen renmen biznis. Depi lè mwen tou piti, lè mwen pral lekòl, m te lekòl kanmenm, m te toujou gen ti bagay mwen, m ap mete nan valiz mwen ti sirèt, ti bonbon, m toujou gen ti kòb mwen nan men m. Epi mwen te vin rete, mwen vin pa t ale lekòl paske mwen pa t pòte m byen. M te vin gen kòb nan men m, mwen gen zanmi kòmsi ki toujou ap achte rad, m toujou gen ti bagay mwen m ap degaje m. Paske depi m tou piti m ap grandi, m te toujou vle pou kòmsi pou m pa t rete sou kont moun, m te toujou vle pou m gen lajan pa m. Paske papa m te abitye m ak kòb, m te renmen kòb anpil, m te toujou vle kòmsi pou m toujou gen ti kòb pa m nan men m. Kounye a menm, Lè sa fin pase konsa, m fin m fè 9 mwa avèk pitit mwen nan vant mwen, li pa t ban m on goud pandan 9 mwa a. Se mwen menm ki toujou gen lajan nan men m, mwen menm ki fè tout bagay pou pitit mwen, moute desann lopital, manje, bwè, dòmi, leve, tout afè mwen, mwen menm k ap fè l pou pitit mwen. M pa t janm, li pa t janm di m men. Mwen gen pwòp fanmi m ankò ki te di m konsa, non, pa sesi, pa sela. M di non, mwen p ap jete pitit la. Yo te tout la, yo te abandone m, pa t gen pwoblèm, paske m te toujou konn gen kòb lan men m, lè pitit mwen bezwen yon bagay, mwen vin fè l. Timoun nan vin fèt, lè timoun nan gen 3 mwa, pral nan 4 mwa, m akouche, m te lakay mwen, m te lakay mwen, ok, m t ap viv lakay mwen avèk yon, lakay mwen avèk yon kouzin mwen, kòm se pa kay mwen peye, se parenn mwen ki gen kay lan Ayiti, mwen te desann lakay la, menm gon kouzin mwen tou ki fè pitit e nan kay lan li rete. Epi tou nou nan kay lan n ap viv a 2, epi lè pitit lan vin fèt, manman m, ok, m al akouche kay manman m, epi timoun nan te vin sot tonbe. Lè timoun nan vin sot tonbe, timoun nan te vin gon tou. Li te vin gon abse, lè abse a pete l fè yon tou lal, epi l gon tou lal. Kounye a timoun nan vin plede malad, li malad, li malad. Lè m wè timoun nan pa ka dòmi nan nwit, tout tan m ap kouri lopital ansanm avè l. Rive yon lè, m al lopital ansanm avè l, doktè di y ap kenbe l. Timoun nan fè 4 mwa lopital, 4 mwa lopital. Misye pa t parèt yon jou. Lè misye pa janm parèt yon jou, manman m te lopital la avè m, manman m wè timoun nan ap mouri. Manman m di Whitney, ou p ap gen pitit la non, pitit la ap mouri, m pa gen pwoblèm. M p ap ka wè pitit la k ap trepase devan m, m prale. Manman m ale, manman m kite m lopital lan. M te nou prale lopital ansanm avè l, m depanse twòp kòb, m pa t gen moun ankò ki t ap ede m, m pa t gen anyen ankò. M te konn gen fanmi ki konn ap voye kòb pou mwen, yo pa voye, papa m ankò. M vin oblije bay vag. M ale nan yon lopital ki rele Peti Frè e Sè ki gen Taba. Kounye a menm, m ap bat nay, m ap bat nay, m lopital a timoun nan. M pa gen pèsòn, misye pa janm parèt yon jou. M pa t gen pwoblèm ak sa, m te toujou gen fòs, kouraj. Lè mwen fin, yo fin ban m timoun nan sou yon mwa, m al a timoun nan, timoun nan gen yon tou la. Lè y ap lave, lè m tounen lopital lave, l ap lave la, y ap pwòpte pou yo met medikaman, lè ou ouvè tou a, w ap gad tout anndan timoun nan. Lè m wè bagay sa yo, sa pote m mal, m pa t janm di anyen, epi dèfwa, li te gen yon tou la l tou, lè y ap pwòpte tou an, yo netwaye l, ou ka foure men w anndan bouch li, l soti anba gòj li. M pa t gen pwoblèm, m konn lopital la, m avèk de twa, yon sèl rad sou mwen, m dòmi avè l, m leve avè l, m pa gen pwoblèm, m pa t janm gen yon fanmi ki te konn vin ansanm avè m, ki te di m Whitney m ap ede w, m te toujou la a pitit mwen. Paske mwen menm mwen se yon fanm ki gen fòs, ki gen kouraj, m pa pè konbat anyen, m pa t pè konbat ak lavi. Kounya menm, m te rele l yon jou, m di Darens, m pral sou 4 mwa pitit la lopital la, ou pa janm parèt. Li te vin yon jou pou l te parèt, men sekirite yo tèlman m ap pase mizè lopital avèk timoun nan, yo pa kite misye antre paske yo pa t janm gon moun ki te vin wè m, yo di pa kite misye antre. Yo pa kite misye antre lopital lan pou l vin wè timoun nan. Kounya se mwen ki te fè tout bagay. Pandan m lopital lan, m pa konn si se Bondye, m jwenn yon mesye ki rele Ashmaral. Ashmaral wè kòman m ap pase mizè a timoun nan, Ashmaral toujou ban m kòb, li ban m manje chak jou, li ban m bwè chak jou lopital lan. Epi tou mwen la, mwen la, lò ban m medikaman pou m achte, gen bagay ki gratis lopital lan, gen bagay ki pa gratis. Se mwen menm k ap fè tout demach, m rele zanmi, e m konn menm rive sa, fè sa m pa t dwe fè ki pa t kòmsi nan lide m pou m te fè. Paske se lajan mwen toujou bezwen. Epi lè timoun nan fin geri, timoun nan fin geri, lè timoun nan fin geri, m al lakay mwen ansanm avè l sou 4 mwa 15 jou. Yo preskri medikaman pou li. Mwen te gen lajan, m achte medikaman yo, men yo te ban m yon vitamin ki vann 275 dola pou m mete nan lèt pou li. Yo ban m ki lèt pou m ba l pou m bwè, pou l bwè medikaman tou. M toujou achte yo. Dèfwa, lè m pa gen kòb, m al kote l, li konn di m li pa gen lajan. Epi li toujou avèk fanm, m pa janm di l anyen. M di, enben oke, pa gen pwoblèm. Epi tou, epi tou, mwen la, mwen la, mwen la, mwen la, mwen la avèk pitit mwen, mwen la, mwen la. Pou moun k ap di konsa, m pa t sipoze bay pitit lan, nou pa konprann, nou pa konnen yon bagay. E menm fanmi misye tou ap bay misye tò. Imajine w byen, m p ap travay, se yon timoun mwen te ye, tout bagay mwen te genyen fin pase, tout bagay mwen te genyen fin pase. Epi m rele l yon jou, m di Darens, m santi m bouke, m pa kapab ankò, tout sa m genyen, m pa gen anyen. Sa w ap fè? Kounye a menm, lè pitit la fin geri lan menm, men l pa t janm fin bon paske l te rive yon pwen, l pa t ka kanpe, pye l te vire, l te piti, tèt li te kale, yo te koupe tout cheve nan tèt li, paske l pa t gen kote pou yo te ba l sewòm, pou yo te ba l medikaman, se nan tèt li yo te fè tout bagay pou li nèt. Li pa t ka kanpe. Lè m nan lari a timoun sa, m konn nan machin avè moun ap gade m mal. Dèfwa m konn wont, m konn pran pitit mwen, m kouvri tèt li, m pa kite moun wè m ansanm avè l paske m konn wont. M pa t janm dekouraje. Epi lè misye vin wè pitit la, pitit la fin geri, epi m reprann kò m, m al nan kou, m ale Sentefo, m al nan enfòmatik biwotik. Aprè sa, m te di m ap tounen lekòl, m potko gen mwayen, paske tout sa m te genyen fin pase, m te di kèt m poko ka tounen lekòl, m pral nan kou toujou pou m ka aprann yon bagay, pou moun ka wè m sou fè yon bagay serye, pou fanmi m ka rejwenn ansanm avè m. Epi tou, mwen pran pitit mwen, m toujou mete bèl ti rad sou pitit mwen, bèl ti sandal nan pye l, toujou nan zòn nan avè l. Epi li vin ap avanse pou pi pre m. Men, lè mwen te ansent, paran m te rele m, yo te di m konsa ke sa y ap fè ak misye, fanmi m, yo te pral arete l. M te di, a bon? M pa renmen fè moun abi. M pa renmen fè moun abi, m di non, yo pa bezwen arete l. But si l konn timoun nan se pou li li ye, l ap pran l yon jou kanmenm. Epi mwen la, mwen la, mwen la. Epi lè li wè timoun nan fin vin byen bèl, li vin byen gwo, misye vin ap ban m love. Lè l ap ban m love lan, men se pa lajan li bay konsa. E pa lajan li konn bay, paske lè m mande l lajan, li toujou di non, m pa gen lajan. Kounya menm, lè timoun nan fin anfòm nan men m nèt, epi mwen menm mwen mete m byen nòmal, mwen leve tèt mwen, m toujou mete m byen pwòp, m chache aprann yon bagay, aprè sa m di bon m pral tounen lekòl. Ok, mwen te tounen lekòl. Epi misye di, m di Dawens, m anvi tounen lekòl wi, sa w ap fè? Fanmi, zanmi m yo ap plede di Mitni bay misye timoun nan paske w pa ka fè anyen ankò. Te vin rive nan yon moman, kouzin mwen an ki m lakay paran mwen ansanm avè l la te konn ap imilye m. M te vin santi m dekouraje. M te vin santi m dekouraje pou yon moun fè 4 mwa lopital avèk yon, 4 mwa 15 jou lopital avèk yon timoun. Ou pa gen pèsòn. Lè m kite lopital lan, doktè yo rele m, sa k ban m kòb, sa k ban m rad, sa k ban m tout plizyè bagay pou timoun nan, yo di m felisite w antanke yon fanm ki gen fòs, ki gen kouraj, ki fè 4 mwa avèk yon timoun lopital, pa t janm gen moun ki te parèt. M pa gen pwoblèm, m te toujou la, m te toujou la. Nan moman m te vin rete, m te vin bay timoun nan, m te vin malad, m te vin gen yon kis nan ovè. M vin gen yon kis nan ovè, e mwen te vin gen yon kis ankò ki pete sou do boubout mwen, sa k fè m te vin opere, m gen yon gwo sikatris la. M t ap plede bay san, m toujou ap bay san, bay san, m te vin rete, m vin piti anpil. M vin piti anpil, m ap malad. M di, bon, èske m ka malad pou m kenbe yon timoun? Men lè fanmi misye konnen sa m ap pase ak timoun nan, grann li avèk yon tonton li, tonton li te vin pale ansanm avè m. Men m pa t janm konn al desann figi m devan yo yon jou pou m di yo m bezwen yon bwat lèt, m bezwen yon sachè dlo pou pitit mwen. M pa t janm konn fè bagay konsa paske m se yon moun ki frekan anpil. M se yon moun ki frekan anpil, m toujou bat sa, m renmen biznis anpil. M konn gen 1000 dola nan men m, m ap desann anba lavil la, m achte bagay ansanm avè l, m al vann li pa 3, m achte l pa 3, m vann li, m fè lajan m. Paske m pa renmen moun ap di m men tout tan. Sa ka rive m bloke m mande yon moun. Yes, m konn mande moun, men kòmsi chita antanke yon jèn fi ki chita pou di nèg sa ap ba l tan, l ap bat tan, m pa renmen sa. M pa renmen mande moun paske m frekan. Si w fè m yon bagay, fò m ka ba w repons. Kounye a menm, mwen te toujou konn avèk yon san k ap koule sou mwen, m te rive yon lè, bagay la te egzajere. M di kèt, m pa ka fè anyen, m pa ka rete pou m malad epi yon timoun nan men m, fò m ap depanse kòb pou tèt mwen, fò m bagay. Epi m rele misye, m al kay grann misye, grann nan menm te byen resevwa m. Grann nan byen resevwa m, grann nan di bagay eskize, e pa fòt li, bagay pa t konn bagay sa yo, misye pa janm di l anyen bagay, epi grann nan vin di, enben oke, m ap pran timoun nan. Lè grann nan pran timoun nan, m toujou gen aksè wè pitit mwen, m al lave pou pitit mwen chak jou, m lave pou li, m pase pou li, m fè jounen avè l, m fè manje pou li, m dòmi avè l. M dòmi avè l, m toujou avèk pitit mwen. Pou moun ki pa konnen k ap di m pa t dwe bay pitit lan, e nan men grann li l te ye. E nan men grann li l te ye, m toujou avèk pitit mwen, m lave pase pou li, m dòmi avè l, konn fè de twa jou avè l. E dèfwa tou, m konn e pitit mwen li, m konn pran l, m soti avè l, ti pitit la bèl ti pitit, bèl ti pitit. Epi, men manman m gen mwen menm kòm premye pitit li, tout moun se sou mwen yo menm yo gen espwa, m gen de ti frè, de ti sè. E sou mwen yo gen espwa. M di kèt. Kòm manman m grann misye pran pitit la, se kòmsi l te toujou menm paske yo pa ret twò lwen ansanm avè m. Yo pa ret twò lwen avè m, toujou avèk pitit mwen, pot bagay pou pitit mwen, pitit mwen manje nan men m, fè manje pou li, lave pou li. Se ti rad li, lè l malad tou, yo konn rele m di Whitney, men li pa byen akoz de operasyon li te fè yo, jiskaprezan li gen gwo sikatris la, la avèk la. Li toujou pa pòte byen, m toujou pran, nou konn fè de twa jou lopital la avè l, aprè sa m vin lakay mwen avè l. Aprè sa m pote l bay grann li. Tout moun yo toujou ap felisite m. Yo toujou ap felisite m paske m gen fòs, m gen kouraj, m konbat lavi avèk pitit mwen. Kounye a menm, lè bagay yo fin yon ti jan amelyore, epi timoun nan te vin tounen malad ankò. Lè timoun nan vin tounen malad nan men m ankò, m rele misye, m di misye pitit lan malad wi, sa w ap fè? Li ban mwen move repons. M di pa gen pwoblèm. M gen yon dam ki rele Natacha, Natacha vwayaje, li Etazini. Li te di Whitney m pa gen pwoblèm non, mwen pa gen pitit non, sa n ap fè pou n ede timoun nan. Natacha met tèt ansanm avè m. Natacha Sainvil, li met tèt ansanm avè m. Li, lè l gon bagay li ban mwen, m toujou fè efò, m toujou lopital, kif, kif. Aprè 4 mwa m fè lopital lan wi, li konn fè de twa jou lopital aprè paske l malad, li potko fin geri, dèfwa lè m ap fè, dèfwa m konn rive yon lè m te dekouraje, m te di bon m ap kite l, bagay, m te menm di konsa m anvi, kòmsi m anvi pa gen pitit sa ankò, men m toujou gen yon ide k ap di m non. Li te tounen vin malad ankò, m al lopital ansanm avè l, li fè 2 semèn. Epi m vin di bon m dekouraje, m ap bay vag. Epi m vin pran bis, m rive devan Delimat Klèsin nan pou m ale, m sove kite l lopital la. Gon lide ki di Britney, poukisa w ap fè sa? Retounen. Lè m retounen, m jwenn mis yo sou li. Gen yon mis ki gentan pran l. Kounye a menm lè m retounen, yo di sa w vin fè la bagay, m di a se yon bagay m t al achte, m te bliye bagay, apre sa m pale, yo di a bon, nou panse se yon bagay mal ou te fè, apre sa yo tounen ban m pitit la ankò. M tounen, m fè konbyen jou avè l, m fè 2 semèn nan avè l, medikaman se mwen, tout ti bagay se mwen. Lè timoun nan geri l nan men m, se lè sa m depanse plis lajan pou li. Paske dlo trete, lèt, fòm sesi, fòm sela, fòm tout bagay. Mwen pa t janm gen okenn pwoblèm. Epi kounya, m vin rive yon lè m di bon m pa ka chita la, m te vin retounen lekòl, lè m vin retounen lekòl, m vin tout sa m te genyen, epi moun ki te konn ap ban m èd yo, yo vin dekouraje, m vin pa gon moun k ap ban mwen, m di bon, fò m chèche jere bagay biznis lan, epi m te gen yon ti bagay m t ap vann, ti zanmi, ti zanmi nan vann kredi, bagay lan pase mal, sa k achte kredi, yo pa peye, bagay lan vin pase mal. M te tounen lekòl. Lè m tounen lekòl, m kòmanse lekòl mwen peye chè paske depi lè m te tou piti, paran m te toujou mete m nan bon lekòl. M pa t vle al nenpòt lekòl, m te toujou di m fò m fè tèt mwen plezi pou m al nan bon lekòl, m konnen m ap travay, m ap aprann bagay. Apre sa, m vin pa ka vin peye l, li vin di m ap bay vag. Li vin di m ap bay vag, m te kanpe. Yo voye m tounen pou kòb lekòl. M al kote l, m te di l sa, li di l la, m ap vin di l la. M di w gen rezon, ou pa t sipoze vin pale avè w. Apre sa, m di bon, men sa m ap fè. Si m aprann yon bagay Ayiti, m p ap ka fè anyen paske Ayiti anpil moun fin lekòl, yo aprann yon bagay yo pa janm ka travay. M di m ap eseye m wè si m ka lage kò m yon lòt kote. Kounye a menm, lè mwen pral m ap kite Ayiti, m di misye m p ap Ayiti non. M di m p ap Ayiti non, e pitit la nan men grann ou, m ap toujou rele mande pou li. M toujou rele, m pale avè misye pou pitit la. Li konn di m la pitit la pa pli mal. Pitit la pa pli mal, li pa sesi, li pa sela. Epi rive yon lè, m vin pa janm ka tande pitit la. E pati sa k pi tris, m vin pa janm ka tande pitit la. Chak lè m mande l pou pitit la, misye di m konsa o l ap fè m pale avè l. M di o. M di pitit mwen pou mwen m bezwen wè pitit mwen w ap di m w ap fò w fè m pale avè l. M di ki pawòl sa? M di m pa konprann. Kounya menm, lè m eseye tcheke fanmi l, lè m eseye tcheke zanmi l sou Facebook, gen ladan yo pa bann vakabon yo ye, si se bagay sa yo m pale avè yo, yo p ap janm di, yo p ap janm tire zòrèy li, yo pa janm di anyen serye. Kounya menm, m ap plede mande l pou timoun nan, plede mande l pou timoun nan. Rive yon lè, lè m di Dawens, èske m p ap wè timoun nan? Èske m p ap wè timoun nan? Èske m p ap wè l? Kisa pou m fè pou m wè l? Li toujou di m konsa pou m voye lajan. M di, man ou ta sanwont anpil. M di m fèk kite Ayiti m pral nan voye lajan. Kote sa m t al fè kote m t ale a? E vòlè m t al vòlè? M di w genlè panse se Nouyòk m ale m ap travay. M di m poko ap travay non, poko gen lajan. M di si w gen lajan ou menm ou fè tout bagay pou li kounya w ap travay. Ou kòm li nan men grann ou kounya, grann ou konnen ou gon pitit, kounya w ap travay, ou gen lajan nan men w kounya w ap ede ti kòb m gen la kounya pou m ede tèt mwen avèk fanmi m. Kounya menm li toujou konsa, konsa, konsa. Pou m byen di nou, mwen gen 10 mwa m pa janm tande pitit lan, m pa janm wè pitit lan. Fanmi Dawens, Dawens plen fanmi l sou Facebook, Dawens Tony Zephyr. Li plen zanmi l sou Facebook, m panse ke n ap wè live lan e n ap wè pòs m te fè a. M gen 10 mwa, mwen gen 10 mwa mwen pa janm wè timoun nan. Lè m mande misye pou l fè m wè timoun nan, di m oo voye foto koko pou m avè video koko m ap fè w wè l kounye a. M di ki kaka w ap fè m la a? M di m pa konprann ou. Kòman pou m voye foto m avèk video m pou fè m wè pitit mwen? M di m pa konprann ou. M di se pitit mwen li ye. M di non m p ap voye l. 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa e konsa m pa janm ka wè timoun nan. Pou jistan m rive 10 mwa la. Si yon moun wè m met bagay sa sou Facebook, e pa pou fè pale anpil, e pa met vi prive m sou Facebook. Se paske mwen bouke, mwen bouke, mwen bouke, m gen 10 mwa, mwen gen 10 mwa m pa janm ka wè timoun nan, ni tande lè m di misye ban m wè pitit mwen, e m pa t bay misye pitit mwen, se grann li m te bay pitit lan, misye di m fò m voye foto koko m ba l avèk videyo koko m. Pou l fè m wè pitit lan. M oblije pale konsa paske m santi m elas, m santi m dekouraje, m santi m about. Pou pitit mwen pase tout mizè sa avè l. Kounya pou m wè pitit mwen fò misye di m konsa fò m voye videyo kò m avèk foto kò m ba li pou fè m wè pitit la. Lè ti, m di m al Ayiti. M di Dawens m al Ayiti wi. M ap vini tèl lè. Lè m Ayiti, m desann Kafou, m rele l, m di l, mwen Ayiti wi, mwen Ayiti wi, e m bezwen pitit la. Lè m rele l, li di m, o ki kaka w ap fout vin di m la? Li pale bagay fanm a gason avè m. M di, monchè w frekan anpil. Pou pitit mwen, pou mwen pitit mwen, fò w bay w ap pale pawòl fanm a gason avè m. M di, mwen kwè w gen fanm ou. M di, e kwè w gen fanm ou Dawens? Kounye a di m konsa, ou poko bezwen pitit mwen. M di, mwen kwè w gen fanm ou. Kòman w fè si bezwen pitit mwen se koupe pou m koupe avè w pou m wè pitit mwen? M di, men ou mechan. M di, Dawens, ou konnen m byen wi. M di, ou konnen m byen, ou konnen m byen, ou konnen sa m te ka fè w wi. M di, men m pa fè yon seri de bagay e paske m gen pitit avè w. Men si w panse ou entèlijan, m ka fè kou m konnen ansanm avè w. Toujou konsa, toujou konsa, toujou konsa. M al Ayiti, m al wè pitit mwen, mwen pa wè pitit mwen. Pou l fè m wè pitit lan, l di m fò m fè bagay avè l. Li pa kite m wè pitit mwen. Li pa kite m wè pitit mwen. M sot Ayiti, m fè 15 jou Ayiti, m pa janm wè pitit la. M rele l, m di l fè m pale a pitit la, l di non. Li di o fò m fè bagay avè l pou m wè pitit la, l pa kite m wè pitit la. M di bon mwen menm kounye a m pa ka nan fè bagay ansanm avè w paske m gen vi pa m, ou gen vi pa w, m pa ka nan koupe avè w pou m wè pitit mwen. M di sa e frekansite sa ye, m pa ka se koupe pou m koupe avè w pou m wè pitit mwen, m vire do m ale, m di enben oke Darwin si w vle, si timoun nan gon bagay konn ou pa vle, ou pa vle ou pa vle m konnen, ou mèt di m m pap fè w anyen, m pap fè w anyen, dayè papa pitit la anyen m pa ka tiye w. Li di konsa, li pap fè m wè pitit la, m ale Ayiti, m pa wè pitit la, men m vini la m gen 10 mwa m pa janm wè pitit mwen, m pa janm tande pitit mwen. M pa janm wè timoun nan, m pa janm tande l. Lè m di l fè m tande timoun nan, l fè m voye videyo koko m ba li. Alafen, m te vin dekouraje. M di, enben oke, kisa pou m fè pou ou? Li rele m sou kòl videyo, l di, o ban m wè tout kò m. M di, ki betiz w ap fè m la? M di non, m koupe kòl videyo sou li. Li pa ban m wè l. Yè 14 fevriye, yè 14 fevriye, fèt timoun nan. M rele l, m di, Darwin. Avan sa, l te rele m, li te mande m yon lajan. M di, Darwin, m s on moun ki fè atak kadyak. M s on moun ki fè atak kadyak epi m malad nan kolòn vètebral mwen. Tou dènyèman, m sot depanse yon pil kòb lopital. M malad nan kolòn vètebral mwen, m manke mouri. M te poste foto sa sou story Facebook mwen. M depanse yon pil kòb lopital. Lè li mande m, m prezante l sa. M di Darwens, ou wè la, m malad nan kolòn vètebral mwen, se lajan m ap depanse lopital, m pa gen goud pou m ta voye. Mwen malad nan kolòn vètebral mwen nan pati sa la. M gon doulè chak jou, m ap soufri, m pa gen dòmi nan nwit, m pa gen dòmi lajounen. M di Darwens, m pa gen lajan pou m ta voye ba ou pou m wè timoun nan. Tanpri fè m wè timoun nan. Si w wè m pa voye pou ou paske m pa genyen. M ap depanse lajan. E kote m ye an, fò m peye kay chak mwa, fò m manje, fò m bwè, fò m dòmi, fò m leve. Ou te gentan konnen tout sa m te genyen te gentan pase nan timoun nan, e pa kounya pou w ap fè m depanse lajan. Li di m, o, depi w voye foto koko ban mwen avèk videyo koko, m ap fè w wè timoun nan kounya. M di, mwen kwè w konnen m malad, m pa voye lajan. M pa janm voye lajan pou m byen di nou. M pa voye lajan paske mwen menm, manman m fò m ede manman m, fò m ede ti sè m, fò m ede ti frè m. Tout sa m te, tout ti byen m te genyen fin pase, m pa genyen kounya, misye ap travay, pitit la nan men grann li. E m menm tande yo di m li pran timoun nan e ka madanm li l mete l, m di m pap voye lajan ba ou pou al pran lajan pou al manje a madanm ou, m pa voye lajan ba li. Kounya menm, lè li fè timoun nan, m di Darwens fè m pale a timoun nan silvouplè. Li di m wi m ap fè w pale avè l. Kounya menm lajounen m di Darwens fè timoun nan ban m pale ansanm avè l. Li di m a wi m ap fè w pale avè l, al voye yon ti videyo koko pou mwen, yon ti foto koko. M di non, m pa ka nan bagay konsa. M di m pa ka nan bagay konsa pou m gen pitit mwen pou m fè m pale avè l se videyo avèk foto pou m voye ba ou, m di m pa ka nan tenten konsa. La menm tout maten an, l ap pale avè m, pale avè m. M di Darens, m kòmanse santi m about. Ou konnen m s on moun ki pa renmen m esplike afè m. Ou konnen m s on moun ki renmen kenbe afè m sekrè. M ap resi pran chemen Facebook ansanm avè w, m ap avili w sou Facebook. M ap fè yon live pou m met tout fanmi w okouran. M pa fè live lan pou m esplike moun Facebook vi prive m. M fè live lan pou fanmi misye avèk zanmi misye yo ka wè. M pa fè l pou moun Facebook. Dayè m pa gen manman m a papa m ki pral pale pou mwen sou Facebook. M pa gen manman a papa m ki pral pale pou mwen sou Facebook. M fè live la pou fanmi misye avèk zanmi misye ka wè. M di Davens pitit la mouri, di m pitit la mouri non Davens. Lè m mande l yon foto, m sonje tou dènyèman la li voye yon sèl grenn foto ti pitit la pou mwen. Pitit mwen prèske menm wotè avè l. M pa janm ka wè l. M pa janm ka wè pitit la. M pa janm ka wè pitit la. Li di m poze videyo avèk foto m pou m voye ba li. Kounye a menm di m pa vin sou Facebook. M ap met fanmi w okouran de sa w ap fè a. Yon fwa ke m fè live lan, ou gen fanmi w, ou gen zanmi w ka wè. Si se te pou mwen menm, m pa t ap janm bay pitit mwen. M te vin pran kis nan yon vè, se t ap plede koule sou mwen, e sou moun ki fè atak kadyak, sou moun ki malad, tout tan m lopital, m ap depanse lajan lopital. E m pa ka nan kolòn vètebral mwen, m sou moun ki pa ka chita anpil. Ou wè ti chita m fè a la aprè live la, e soufri m pral soufri, m toujou sou medikaman, m malad nan kolòn vètebral mwen. M moutre tout moun m malad nan kolòn vètebral mwen. Misye pa janm ka fè mwen pitit wi. Li sere pitit la, m pa konn sa l fè a pitit la, si pitit la si se mouri l mouri. M pa konn sa pitit la gen, m pa janm ka wè pitit mwen. M pa janm ka wè pitit mwen. M konn kouche m panse a pitit la. M konn kouche m panse a pitit la, m leve, m kriye tout nwit lan, m pa ka dòmi, m pa gen somèy. E si misye ka fè sa, e paske misye mechan. Paske imajine w gen jèn fi ki t ap gen fè w fè l mal deja, m pa t janm gen ide fè l mal paske m te toujou di m p ap fè moun mal nan vi pa m, m p ap fè moun mal, m p ap fè moun mal, m p ap fè moun mal. Si se te pou mwen menm, m pa t ap janm bay pitit mwen. Dayè e grann li ki te di li wè kalamite m, li wè mizè m pase ak pitit mwen, l ap pran pitit la. Malgre m pran pitit li pran pitit la, m toujou al lave, pase, fè manje pou pitit mwen. M toujou lave, pase, m fè manje pou pitit mwen. M toujou ak pitit mwen, m toujou soti avè l. M konn vin bò kay grann mwen avè l sou Fò Nasyonal. M toujou ak pitit mwen, toujou byen fre, toujou byen bèl. Tout moun ap di Whitney mwen bon wi, poutèt kisa yo renmen m, paske wè pou sa pitit la pase. Doktè te di pitit sa p ap gen lavi, manman m te dekouraje, tout fanmi m te dekouraje, zanmi m te dekouraje. Yon sèl ti dam ki te kanpe avè m, li rele Kati, li ret Pòs Machan, li rele Kati, Kati Welchi, konsa m kwè l ye sou Facebook, se sèl li ki te kanpe avè m. Apre sa, se apre lè pitit la fin gen lavi, anpil moun ap felisite m. Lè m pase yon kote ak pitit la, y ap felisite m, y ap di, bon, tankou jèn tifi, m felisite w. Menm gen nèg ki di, wè, pito se yon fanm tankou m te jwenn, paske mwen menm, se yon fanm ki gen fòs, ki gen kouraj anpil pou gen pitit sa jounen jodi a. Yon bèl ti pitit fi. Yon bèl ti pitit fi. Enben, pote m telefòn ou afiche foto Dayana mwen silvouplè. Yon bèl ti pitit fi. Enben, misye pran pitit mwen. M gen 10 mwa m pa ka wè l. M gen 10 mwa m pa ka tande l. Malgre m al Ayiti, m al wè pitit mwen, m pa ka wè pitit mwen. Men pitit la. Men pitit la, e foto mwen menm ansanm avè l. Sa e ane pase, e te jou fèt li. 14 fevriye ane pase, e te jou fèt li. M te soti avè l. M te fè ti foto sa avè l. Sèl ti foto sa m genyen, malgre telefòn mwen te pèdi Ayiti, m toujou gen ti foto sa koz m te mete l sou Facebook. M toujou gen ti foto sa. Apre sa, m pa janm gen lòt foto ankò. Pou m voye foto, pou m voye foto koko m ba li a, videyo foto koko m ba li pou l fè m wè pitit la. M pa gen pyès pwoblèm. M pa gen pyès pwoblèm. E fanmi m, se moun ki tèlman mach, ki tèlman frajil, m pa vle, m pa janm di manman m bagay sa yo. M pa janm di gen fanmi m, gen kouzen m ki rete zòn Laplèn, m pa janm esplike yo bagay sa yo. Paske m konnen depi yo esplike, depi m konn bagay sa yo, misye ap fè misye mal. Paske lè mwen m te ansent lan, m te di misye sa, lè pitit la te vin fèt lan, misye te vin, men yo ki te fè l mache vin dèyè pitit la. Paske m konnen si m al esplike fanmi m jan de bagay sa yo, y ap fè misye mal. M di non, e bagay ki rete pèsonèl a mwen menm. M pa t janm di yon moun, yon grenn fanmi m bagay sa yo. Paske m konnen si yo konn bagay sa yo, misye ap danse yon move dans. Misye ap danse yon move dans. Ebyen se konsa bagay lan ye. M te bay ti pitit lan, m pa t di Dawens men pitit m fè w kado. M te ba l pitit lan, e m te toujou ale wè l, m te toujou fè manje pou li chak jou, m te toujou konn al fè de twa jou dòmi leve avè l, m lave pase pou pitit mwen, m toujou ansanm avè l. E lè m vin kite Ayiti, m di kèt, m Ayiti, e pa anyen m ap regle. M di m ap vini Sendomeng, m ap chache aprann yon bagay pou m ka jwenn yon ti travay pou m ka jere tèt mwen paske m renmen biznis. Mwen Sendomeng lan m toujou ap voye bagay Ayiti pou vann. Lè m desann Ayiti, m pote yon pakèt bon bagay pou vann, bèl valiz, bèl sandal. Lè m rive Ayiti, m t ap desann Kafou, moun ki t ap vin dèyè m nan pa vin dèyè m nan, l pase yon vye kote avè m, e vòlè ki te kase machin nan pran tout bagay yo. Men malgre sa, m gen moun Ayiti, m vann, toujou gen ti kòb mwen ka rantre soti nan men m, toujou fè ti bagay biznis mwen. Se pa lajan m pa genyen pou m voye pou timoun nan. M pa gen gwo men m fè efò, m fè efò. Se voye m p ap voye. M p ap voye paske misye gen lajan l ap travay, epi pitit la pa nan men grann li, l retire l nan men grann li mete l ka yon fanm. Li mete l ka yon fanm. M al Ayiti, m al dèyè timoun nan. M al Ayiti, m di Dawens, ban m wè pitit la. M di wè, ban m ak de nesans pitit la. Li vle se koupe pou m koupe avè l pou m wè pitit la. M te di l, ban m ak de nesans pitit la, m ap moute Sendomeng ansanm avè l. M di m ap degaje m, m ap fè tout sa m konnen, m fè paspò m isi pou m moute avè l. M di si m pa ta ka moute avè l, gen Dominiken ki zanmi m, m ap jwenn yon Dominiken moute avè l pou mwen. Li di non, e koupe pou m koupe avè l pou m wè pitit mwen. Li di se koupe pou m koupe avè l pou m wè pitit mwen. M gen 10 mwa m pa ka wè l. M gen 10 mwa m pa ka tande l. Ke e menm pitit mwen m pa ka wè l, m pa ka tande l, se di pou ke. 10 mwa m genyen m pa ka wè pitit mwen, m pa ka tande. 10 mwa, fanmi Dawens yo. Zanmi Dawens yo, nou sou Facebook n ap wè. Èske Dawens ban m pitit mwen? 10 mwa m genyen m pa ka wè l, m pa ka tande pitit mwen. Lè m mande l pou m wè pitit mwen, l di se videyo koko pa foto koko pou m voye ba li pou m wè pitit la. Yè 14 fevriye fèt pitit mwen, m di l ban m wè pitit mwen, ban m pale avè l. Li di m fè yon videyo koko voye pou li a, yon foto koko voye pou li pou m ka wè l. M pa ba nou manti malgre m reziye m fè foto a voye ba misye. Misye pran videyo, pran foto a, pa voye pitit la ban mwen. M rele mennaj mwen, m di cheri m pa kapab ankò non, m bezwen wè pitit mwen, m ap reziye m, m ap fè yon foto koko m voye ba li. M leve m fè foto a voye ba li pou m ka tande pitit la, l pa fè m tande. Li pa fè m tande l, li pa fè m wè l. Fanmi Dawens yo, Dawens Tony Zephyr, Dawens Tony Zephyr, fanmi l yo, nou sou Facebook. M pa fè moun pwomès non, m pa fè moun pwomès. Men pandan 10 mwa sa yo mwen bouke, pandan 10 mwa sa yo mwen bouke, sa nou tande ki rive Dawens, se pa mwen menm non, men se Bondye k ap aji avè l. M ap met jenou m atè pou li. M p ap fè l mal, menm kote m met jenou m atè, m rele l Bondye, m rele Bondye, m ap jwenn jistis mwen avèk Dawens. M ap jwenn jistis mwen avèk Dawens. Paske m panse kounye a e pa kounye a pou pitit la ta bon pou yon timoun ki fè 4 mwa lopital. Si m depanse 10 000 dola pou pitit sa m pa depanse kòb. Li te fè 2 operasyon, m di w lè w foure men w la, w ap soti la anndan bouch li. Li te fè yon lòt operasyon ankò lè w pase men w la netwaye l, w ap gad tout ti branch trip li k ap bat, tout ti kè l. E mwen ki te kanpe, si m depanse plis ke 10 000 dola pou li, m pa depanse. E ki laj te genyen? M potko menm gen 18 an, e lajan m te genyen. Paske papa m gen mwen, m sèl kòm pitit, papa m pa yon moun ki pòv, m te toujou konn gen ti lajan l ap sere pou mwen. L ap sere pou mwen. E mwen te toujou konn fè tout bagay pou pitit mwen, mwen k fè tout bagay pou pitit mwen, pou pitit mwen rive kote l ye a. Pou Dawens fè m konnen si pou m wè pitit mwen se foto koko m pou m voye ba li. M pa gen pwoblèm. M konnen l gen fanmi sou Facebook. M konnen l plen zanmi sou Facebook. M konnen l chaje a fanmi, li chaje a zanmi sou Facebook. M p ap di anyen ankò. E depi jodi a la, maten an l ap pale kaka ansanm avè m. Mwen di Dawens, mwen p ap mande w wè pitit la ankò. Mwen p ap mande w wè pitit la ankò. Jou w wè m pale pou wè pitit la ankò, ou mèt fè, ou mèt joure m. E m pran Bondye kòm temwen, m p ap pale l de pitit la ankò. M p ap pale l de pitit la ankò. Si l vle, si l vle, si l vle l a voye foto l ban mwen. E sa fè m pa gentan desann Ayiti, m al dedouble. Paske m konnen depi m desann Ayiti, m fas a fas avè l gen kaka l ap fè m p ap ka fè yo. Sa fè m pa desann Ayiti, m ale, m al fè ban pitit mwen, m poko gen mwayen nan men m nan moman an la. Pou m al peye fè paspò pou li, met viza pou li, ni kòb pou m desann. Men si e te pa t sa, m t ap desann Ayiti, m ale, m al chèche pitit mwen. M al chèche pitit mwen. M al chèche pitit mwen. Pitit mwen li ye, pitit mwen li ye, mwen t ap pase mizè avè l. M fè konbyen, m pase dikini a pitit sa, lè pitit sa malad la. M pase Dèlma a pitit la, yo pa resevwa l. M konn nan machin avè l, m ap gad pitit la, lè li ap imilye m. M pa janm dekouraje. Pitit la te rive yon pwen, l te tèlman piti. Lè m ap soti avè l, m al lopital avè l, mwen konn met plizyè rad sou li. Met plizyè rad sou li. Mwen ap dòmi sou po vant mwen. Mwen ap dòmi sou po vant mwen, m bay pitit mwen lavi. E jounen jodi a, m gen 10 mwa, m ap pran pasyans pou ou. Si yon moun wè m moute sou Facebook, m ap pale, m ap fè live, e paske m pa ka sipòte ankò. M pa ka sipòte ankò. E 10 mwa, 10 mwa, 10 mwa m genyen. M pa ka wè l, m pa ka tande l. 10 mwa, 10 mwa m genyen, e 10 mwa m genyen, m pran anpil pasyans, m pran anpil pasyans, m pran anpil pasyans, m pran anpil pasyans. Malgre m desann Ayiti, mechan an mande se fanm pou m ba li pou m wè pitit mwen. E fanm pou m ba li pou m wè pitit mwen. E fanm pou m ba li pou m wè pitit mwen. M di w voye foto pitit mwen pou mwen. Ou di se foto koko m a videyo koko m voye ba ou a derespektan. Kè derespektan e derespektan. Fanmi Dawens yo, zanmi Dawens yo, Dawens Tony Zerfi ou menm tou m konn w ap wè live la, m pap di anyen ankò. M pap di anyen ankò. M pa di w ap mouri, m pa di w ap viv. Men sèl sa m konnen, m pap rete, m pap rete pou m razè, m gen pou m desann Ayiti, m al dèyè pitit mwen. Ou pa fè m jwenn pitit mwen, w ap pran prizon. W ap pran prizon klè, w ap pran prizon wi, w ap pran prizon. Paske M pa di m chache moun dèyè men Pòtoprens, Pòtoprens mwen gen zanmi, m son moun ki respekte moun, m son moun ki konn viv a moun, m son moun ki konn moun. A vle di la, nenpòt moun la m esplike ka a la, m desann dèyè m plis zanmi ki chèf. Si w wè m pa fè Dawens bay pitit la deja e mwen menm, m paske m pa Ayiti, m pa t ale pou m pa ka pede m pou te desann Ayiti, se aprann vin aprann, m pa vin chita Sendomeng. Son bagay mwen vin aprann. M pa vin chita Sendomeng. E m regle bagay biznis mwen toujou, m toujou gen ti afè m ap moute desann avè l m al vann. M toujou gen ti afè m ap moute desann m al vann avèk ti afè m pou m ka fè lajan m ka antre kòb nan men m. On fwa ke m fè live sa fanmi l yo zanmi l yo wè. Y ap jere sa. E m kwè jodi an tou m pap m pap m pap mande misye pou m wè pitit lan ankò. M pap mande l anyen. Epi m fini. M ap koupe live lan m fini.